Lapolis Nasyonal Dayiti frape fò la a. Lè ke, jan nèg yo renmen di ekspresyon an, yo fè mò la a nan kan Gran Ravin ke Ti Lapli ap dirije e nan kan Ti Bwa ke Krisla l ap dirije. Rapid vit, m gentan konnen ke yo pral mande m, èske se operasyon lapolis planifye pou l anvayi 2 baz sa yo respektivman ke m sot site a la a? Ebyen non. Ou mèt chita m pral eksplike w ki teknik, ki estrateji ke lapolis itilize la a pou li fè mò tou dabò nan kan Gran Ravin e yon lòt bò nan kan Ti Bwa ke Krisla l ap dirije. Lòt dosye, mesye 400 mawozo yo pran plas lamèri mèdam e mèsye. Semèn pase a yo t ap netwaye, ramase fatra. Sanble se avan gou ke yo t ap bay moun nan Kwadèboukè, mesye yo la a takse. Depi se aktivite ekonomik on moun w ap antreprann, depi sou machann manje jiska moun ki posede bèt, chak sektè, chak moun, an fonksyon de aktivite ke w ap mennen, ou gen yon kantite kòb pa jou ke yo sipoze bay mesye 400 mawozo yo. Men moun k ap fè manje, ou sipoze bay mesye sa yo manje chak jou. Ou kwè de koze, mwen pral ba ou yon lis la a, ke yon sitwayen nan Kwadèboukè fè rive jwenn mwen la a, kantite kòb ke 400 mawozo li mande ak chak moun k ap fè yon aktivite ekonomik nan zòn Kwadèboukè. Yon lòt bò, se Ayisyen an tèlman devèn sèjousi, tè ap tranble nan kò nou la a, yon lòt fenomèn la a retire lavi 2 moun nan Grandans, e devine ki fenomèn la a, yon foudre, sa nou rele an Ayiti a, loray tonbe la a, sa w tande a la a, 2 moun pèdi lavi yo avèk dega materyèl ki anrejistre. Tèt chaje ralon chèz, anndan emisyon sa a nou pral devlope 3 pwen sa yo pou ou kounya menm. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye, kouman nou ye? Mwen rele Wisly Jean, se ak menm lanmou an wi, vin lakay ou chak jou, vin kenbe ou enfòme. Lapolis Nasyonal Dayiti la a fè yon gwo kou lè yo mete dlo nan je la a, yon bò nan je nèg Gran Ravin, yo touye yon sòlda pou yo, yon lòt bò la a, Ti Bwa, nou konnen ke Krisla l ap dirije. Zòn Matisan te bloke yè, anwo pa monte anba pa desann, anpil moun te gentan konprann ke se ta batay ant Ti Bwa e Gran Ravin ki ta rekòmanse ap frape. Jan mesye yo depi kèlke tan la ap fè l, tire kout bal antre yo, lè n fouye zo nan kalalou, Selon sa yon source policière ki chwazi rete dan lanonima konfime pou nou, Lapolis Nasyonal Dayiti fè iripsyon avèk yon char nan zòn Matisan. Pandan ke mesye yo nan char la, nou konn zòn sa pa jwe. San w pa tap nan batay a nèg la, yon bal ka pati, li pran yon polisye. Polisye yo mete yo la an zing de pan. Polisye yo remake genyen 2 sitwayen. 2 jèn gason ta gen yon konpòteman sispè. Lefè ke zòn nan frajil, e se youn nan kote k prèske la envivab, moun prèske abandone zòn Matisan ak Fontamara Matisan, rantre sid kapital la, lapolis, mouvman mesye yo ap fè yo la, fè yo konprann ke yo ta ame, pa bliye yo, nèg sa yo fòme pou sa, lapolis ouvè kout bal. Men, alaverite, mesye yo se te nan yon echanj de tir ke yo te ye. San sous polisyè la pa konfime kiyès moun ki te ouvri kout bal avan. Lapolis ap tire, mesye yo ap vide kout bal, rezilta, nan kan Gran Ravin, yon sòlda tonbe. E sòlda sa a, li fè anpil lapèn nan kan Gran Ravin puiske se youn nan nèg ki konn batay anpil nan Gran Ravin. Towo sa a rele Ti Pitè, alyas 4 Ponyèt, se yon sòlda ki te konn batay trè byen. Donk se Ti Pitè, 4 Ponyèt la a ki tonbe yè a, ki lakoz ou te wè anpil turbilans o nivo de Matisan. Lòt sòlda sa a ki tonbe, ki ta fè pati baz Ti Bwa, ke Christa ap dirije, nou pa gen twòp enfòmasyon sou li. Pa bliye, li plis fasil pou gen enfòmasyon sou sòlda nan Gran Ravin piske mesye sa yo toujou ap fè egzibisyon, montre zam yo, alò ke nèg Ti Bwa yo m pa konnen si y ap swiv nimewo 1 yo Krisla ki toujou retire kò yo anba tout kamera ki toujou la a ap fonksyone nan tout sekrè. Donk, 2 sòlda sa yo la tonbe ki lakoz yè Matisan li te bloke. Rapid vit anpil moun ap mande tèt yo èske Ti Lapli pral reyaji? Mwen m pa kwè poukisa? Ti Lapli se youn nan nèg ki omwen reflechi pa rapò avèk lòt nèg yo. Nou sonje l te pèdi 2 sòlda deja ke yo te touye. Lè moun te konprann ke l ta pral reyaji, Ti Lapli te fè konnen ke l ap kite lapolis fè travay li. Donk, s on nèg, lè li aji, anpil moun konprann ke sa l ap fè yo pa bon. Se vre! Men l tèlman reflechi, bon, w ap gade laj Ti Lapli tou, pa rapò avèk lòt nèg yo parèt on ti jan jèn, tankou Manno, tankou Izo. Donk, Ti Lapli se pa nèg ki pral aji sou le kou de lemosyon, m pèdi yon sòlda, zòn nan pral cho, etsetera. Donk, m pa kwè ke Ti Lapli pral reyaji. Donk, nou pa kapab fè konfyans a 100 pousan paske se nèg ki gen zam ilegal nan men yo. Li rete kounya pou nou swiv kisa sa li pral bay ke lapolis la touye 2 sòlda la, youn pou ti bwa, yon lòt pou gran ravin. Yon lòt bò, mesye 400 mawozo yo, depi lè mesye yo fin touye, depòte, Kal Henry, mesye yo ap mache depoze lapat sou lokalite an lokalite e mete chèf ladan yo. Mesye avanyè, te fè moun yo kontan, t ap ranmase fatra. Moun yo konprann ke mesye yo te bò kote yo. Se de bagay yo rèd, n ap apwoche nan fen ane. Nèg bezwen chanje tenis, achte zam, achte bal etsetera. Mesye yo la a, pran plas lameri, lè yo tonbe, takse. Depi se moun, kèlkeswa aktivite ekonomik ke w ap evolye ladan la a, mesye yo la a enpoze yon taks ak chak grenn aktivite. Yon sitwayen ki konnen nou se jounalis, n ap fè yon travay ki pozitif nan sosyete a la a, fè nou jwenn yon lis ke mesye yo la a soumèt ba yo nan zòn Kwadèboukè. Tande sa byen mes chers amis. Si w gen yon bèf nan Kwadèboukè a, mesye yo egzije w bay yon taks anviwon 15 mil goud. Si w gen yon kabrit, w ap ba yo 1000 goud kòm taks. Ou gen yon kochon wap bay 2500 goud ok moun ki gen kwafè yo wap bay 2500 goud chak vandredi studio de beauté wap bay 5000 goud chak vandredi menm moun kap vann manje pa epanye menm si se nan sabotay ou ye ou pran kòb la aprè wap bay li chak jou tande sa byen wap bay 5 plat manje cho. Si l frèt se manje pa w. Konplè. Sa vle di fò l gen vyann, fò l gen salad, fò l gen ji. Daprè sa m konprann nan mo konplè a. Machann manje yo ap bay 5 plat manje cho konplè chak jou. Donk si gen 10 machann manje, miltipliye l pa 5, baz la gentan gen la a 5 pa 10 ba w 50 plat manje nan men machann manje. Lekòl. Aktivite k ap prete moun kòb, tankou ACME, M pa twò fò nan non yo. Yo tèlman takse wo. Gen de lekòl ki oblije fèmen nan Kwadèboukè. E biznis k ap prete moun kòb oblije fèmen. Paske taks la twò wo pou yo. Yo pa fè kòb sa menm ke mesye yo mande a la a pou yo ta ba yo kòm taks, mes chers amis. M pa konn si nou tande byen non. Kot leta? Nèg yo tèlman konfòtab kounya la, yo anpeche malere malerèz viv, sa k lakoz ke anpil moun la gentan ap mare pakèt yo la, fè vwèl, kite Kwadèboukè, paske mesye 400 mawozo yo la tounen lameri, l ap takse moun sa yo. Tout sa w tande a la, leta pa di anyen non. Premye minis la ap revoke moun, y ap siyen akò, yo bezwen yon kantite pati politik pou yo fè bè. Epi malere malerèz menm ap soufri. Tèt chaje. Yon lòt bò, pou pi piti, 2 moun pèdi lavi yo la. Yè lendi a nan aswè, nan Grandans, nan zòn sa ki rele Lopino, loraj tonbe, 2 moun sa yo podyab kouri avèk yo lopital, malerezman yo ta pral rann dènye souf yo. Aprè 2 moun sa yo, gen anpil lòt ki soti blese anba gwo loraj sa la a ki tonbe nan Lopino nan depatman Grandans. A raple ke depi anviwon 2 semèn la a, plizyè depatman ap konnen yon seri de gwo kout loraj la a, lapli ap tonbe deja. Men ti pwoblèm ke moun sa yo genyen, paske nou konnen anpil moun pèdi kay yo la a, se nan lari ke y ap dòmi. Tèt chaje, peyi sa menm ta sanble pa gen yon nouvèl ki rejwisan ditou pou malere malerèz, èske finalman s on aksidan jewografik tè sa l pa t sipoze abitab. Antouka. Nan nouvèl yo pa dous, pa janm sispann kenbe w enfòme. Pa janm bliye non m, mwen rele Wisly Jean. M ap ba w randevou pou.